Bonjou oubyen bonswa ak tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou HPE Haïti Pro Evolution. Jodi a videyo mwen pote pou ou a se yon aplikasyon k ap pèmèt nou konjige vèb nou an fransè pi fasilman epi tou san w pa bezwen entènèt. Ou menm k ap gade videyo sa, mwen envite w gade l de kòmansman jis nan finisman pou w kapab wè ki jan de aplikasyon ki fè travay sa. Epi tou, si ou nouvo oubyen nouvèl sou chanèl sa, m ap envite w pou w abone oubyen subscribe si telefòn ou an anglè, epi klike sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab rete konekte avèk chanèl nou an lè nou sòti yon videyo. Ok, la nou twouve nou sou Play Store la, e nou pral nan barre de recherche lan, n ap tape le conjugueur, se konsa aplikasyon an rele. Ok, w ap download li, mwen menm mwen gentan download li deja, m ap antre sou li. Ok, mwen pral dezaktive entènèt mwen avan sa pou m montre nou ke aplikasyon an fonksyone san entènèt. Ok, n ap antre sou aplikasyon an. Fòk mwen di nou vèb nou bezwen an, n ap klike nan espas sa la. N ap klike, n ap mete vèb nou bezwen an, epi l ap parèt, pa egzanp, si m bezwen vèb manje, li parèt la, m klike sou li. Ok, vèb la prezante m la nan tout tan yo, prezan, pase konpoze, enpafè, pli pafè. Ok, mwen desann, mwen desann, vwala, li ban mwen yo nan tout tan yo nèt. Ok, vèb mwen bezwen, m ap just tape la, pa egzanp, si m bezwen vèb sa, m klike. Wè, li ban mwen yo. M pa konn si vèb, m pa konn si aplikasyon sa gen tout vèb yo nèt, men sèl sa m konnen li gen anpil vèb sou li. Ok. Vwala. Gen anpil vèb sou li. Vèb nou bezwen an, n ap just tape sou li epi l ap parèt la. Ok. E aplikasyon sa, gen lòt bagay li prezante sou li. Pa egzanp, si n ap gade de ti flèch sa yo la, lè n klike sou yo. Lè n klike sou yo, tankou li ban nou yon lòt fòm. Sa vle di nou kapab konjige vèb la sou lòt fòm. Pa egzanp, nou kapab konjige vèb sa a nan fòm negativ. Pa egzanp, lè m mete negasyon, talè a l te je dors, kounye a, n ap gade je ne dors pas. Wè, li konjige l nan yon lòt fason. Mwen kapab konjige l nan fòm feminen tou. Wè, elle ne dort pas. Li gen diferant fason ke li kapab konjige l lè nou klike sou de ti bagay sa yo. Dèfwa tou, si li kapab konjige vèb la de manyè pasiv tou. Sa vle di mete vèb la a la vwa pasiv, bay pwonominal, eksetera. E lè nou klike sou twa ti ba sa yo la, pa egzanp, nou kapab al nan règ. Li ban nou yon pakèt, yon lis de règ pou nou kapab konjige vèb nou. Wè jan n ap gade la, wè, pakèt vèb, pa vèb non, règ pou nou kapab konjige vèb nou. Sa di konn ki kote pou itilize tan, bagay sa yo, e kòman pou itilize tèl vèb. Pa egzanp, la l ba w règ sou vèb deta yo. Ok. Li ba w règ sou vèb pwonominal yo. Ok. Bon, an gwo, li ba w yon pakèt règ. Wè, li ba w règ sou tan prezan, tan pase konpoze, tan enpafè. Antouka. Epi si nou bezwen tankou ekriti yo vin gwo oubyen piti, w ap toujou klike sou twa ti ba sa yo, ou pral nan paramèt. Epi nan espas sa la, ou kapab klike sou plis pou ekriti yo vin pi gwo, oubyen sou mwens pou yo ekriti yo vin pi piti. Epi tankou si w bezwen kolòn affichage du verbe, sa vle di kolòn yo, sa vle di m kapab mete l de kolòn, de bagay k ap parèt la sèlman, oubyen m kapab mete yon sèl, oubyen m mete kat bagay ki pou parèt. Bon, aplikasyon an gen lòt bagay, sou li ankò, bon, m ap kite nou al dekouvri l. Mwen, se bagay endispansab yo mwen sot montre nou la. Bon, avan mwen ale, m ap envite nou a abone avèk chanèl la oubyen subscribe si telefòn ou an anglè. Epi klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou resevwa videyo nou yo, pou kapab toujou rete konekte ak nou lè nou sòti yon videyo. M ap envite nou pataje videyo sa avèk zanmi nou via divès rezo sosyo ke n ap itilize. Ankò yn fwa, a la pwochèn pou yon lòt videyo.